Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan. Vin chwazi boul pa w la, sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Ebyen zanmi n ap gade yè zanmi m, nou te bay 73 ki te fè dezyèm lo, epi nou te gen boul ki te soti nan Florida tou, pou moun ki jwe Florida yo. M konnen se pa tout moun ki jwe Florida, men m te di konsa, si nou ka jwe nan Florida, nou mèt jwe nan Florida. Men se pa paske m bay boul pou Florida. Nou bay boul pou New York paske se New York nou konnen majorite moun k ap swiv chanèl la jwe. Enben zanmi m ap di sa ankò, se chak jou m ap fè anons la pase, nou gen pou nou fete fèt chanèl la nan mwa avril la. N ap chwazi yon dimanch, nou konnen paske se dimanch m ap gen tan pou m wè kijan m a òganize bagay yo. Men m prevwa fè live la sou Instagram pito pou chak moun reponn kesyon, pou chak moun reponn kesyon an dirèk zanmi m, l ap pi bon paske ap gen gwo prim ane sa. Ebyen zanmi m pa bliye envite fanmi w, zanmi w, yon moun pwòch ou abòne a chanèl la, li p ap regrèt. Ebyen zanmi m, me boul nou gen ki cho pou jodi a la zanmi m, número suerte del día de hoy se 11 58 03 29 40 98. Ebyen zanmi m se boul sa yo nou gen ki cho pou jodi a la. Ebyen nou gen 5 boul ki pi cho se 11 58 29 40 98. Ebyen nou pral ba w kèk detay, rale kaye w, mete w kote zanmi m ou pral pran nòt. Paske nou pa sèlman plake boul pou ou zanmi m, nou vin ba w nòt. E depi w vini sou chanèl The Best la zanmi m, ou santi w yon lòt kote e ou santi sa w ap tande a bon pou zòrèy ou. Se pa yon bagay k ap kraze zòrèy ou, se yon bagay k ap aprann. Ebyen zanmi m, touswit la nou pral ba w kèk detay de boul sa yo, ki kote yo soti, ki rezon k fè yo sou tablo a la. Ebyen nou gen 29 la. 29 la zanmi m se yon boul ki vrèman malè pou jodi a la zanmi m. M ap gade pou m wè si nèg yo pa bay 29 jodi a la. Paske yo ba w 65 47. 47 imaj 47 se imaj 92, 65 rale 92, 29, epi ankò zanmi m nou gen, lè nou gade nan ansanm nan gwoup de 5, gwoup de 5 lan zanmi m i gen 29, 41 te bay, 41 poko janm bay repons, 41 ba w 29, 58, 63, 29, 58, 36, 36, epi 70, enben zanmi m yo ba w 60, yo ba w 36 la plizyè fwa, men yo poko ba w 70 29 avèk, yo poko ba w 70 29 avèk 58 la. Enben zanmi m se de boul sa yo, 29 58, ta dwe gen bagay. Enben, lè nou gade konpayèl 29 ankò, ki se, konpayèl 29 ki se 54, se konpayèl 29, sa vle di la, nou wè 29 la, gen yon pil pwobabilite pou jodi a la. Enben, n ap swiv. Enben, touswit la, zanmi, nou pral pase nan dezyèm boul nou ki se 40. Enben, 40 lan, zanmi m, se yon boul ki ta dwe fè loto. Zanmi m, nou gen boul la ki ta dwe fè malè, ki ta dwe kraze tiraj la pou jodi a la. Enben, nou gen 40. 04 40 zanmi m son bèl boul. Ebyen lè nou gade nan konpayèl zanmi m 40 pa gen rival. Paske yo baw 54 pou 04 epi yo baw 65 pou 40. Epi yo vin baw ankò pou yo raple w pi mal yo vin baw 86. 86 zanmi m 86 rale 40. 86 rale 40, ebyen yon jou avan yo te baw 59 ki se imaj 04 tou. Sa vle di wè tout detay 40 gen sou li, si w wè boul sa w ta soti konnen bòlèt la chanje, chanje li pa rete menm plas la. Paske m wè bòlèt la fè 2 jou la zanmi m lap bay bèl boul, 2 jou. Ebyen zanmi m 04 40 son bèl boul paske lè w gade ankò, yo ba w 54 ki se sekans 04. Ebyen zanmi m gen bagay. Ebyen yo ba w 47 ankò ki nan kòlòn ki remèt ou 40 ankò. 73 remèt ou 04. Ebyen zanmi m ta dwe gen malè pou jodi a la. Ebyen nou gen 98, 98 zanmi m, tout moun konnen ki rezon ki fè m pote l. E pa pou loupin nan ki fè m pote l senpleman. Malgre yo ba w 86, se loupin 89. Ebyen zanmi m, men yonn nan rezon ki fè m pote 89 ankò. Men yonn nan rezon. Yo vin ba w 54. 54 zanmi m, nan gwoup de 5, li mache 76 10 epi 98. 76 10 23 98. Men, kòm yo vin ban m loupin nan la, m di 98 la, boul sa, se pa yon boul pou moun kite. Paske yo te ba w 48. Yo ba w 48, yo ba w 43. Enben zanmi m, sa vle di la, veye 98. Epi sa k pi rèd la ankò, 48, se konpayèl 98 epi yo vin ba w 73 ankò, ki se konpayèl 98, sa vle di la nou wè ta dwe gen malè. Ebyen zanmi m, nou p ap rete pale anpil avè w, nou pral pase nan dezyèm pati nan videyo a ki konpoze de 3 boul. Ebyen nou gen 11, zanmi m pa konn vin ake 11 pou granmesi. Kounye a bagay yo ka pa nan wòl yo, kounye a la yo ka pa nan plas yo, epi ki fè ou wè m depi wè m vin ak 11 sou tablo li pa soti. Men 11 lan gen anpil pwobabilite. Ebyen an nou fè yon ti quick analiz. Ti quick analiz sa trè enpòtan. Yo ba w 61, yo ba w 86, yo ba w 36. Kiyès boul ki rete? Malgre yo te ba w 11 oparavan. Men, li pa t soti nan depan de konpayèl. Yo ba w 48, 48 rale 11. Epi yo ba w 61, konpayèl 11, sekans 11, epi yo ba w 86. Yè la ankò nan aswè, enben zanmi m yo ta dwe ba w 11 lan. 11 lan nan tiraj pou jodi a la. Veye l, veye l, veye l. Enben nou gen 58, 58 se yon bèl boul pou jodi a la. Enben zanmi nou gen 5 boul ki pi cho se 11, 58, 29, 40, 98. Enben 58 zanmi m, 58 se yon bèl boul. Enben nou wè yè yo te ba w 25, 47. Enben lè nou gade nan gwoup de 5, Ebyen chak boul nan bòlèt la zanmi m, chak boul, chak grenn boul nan bòlèt la, pase mwen se sa m fè pou vi chak grenn boul nan bòlèt la gon gwoup de 5, sa rele gwoup de 5, ebyen 58 soti nan gwoup de 5 lan zanmi m, ebyen apre sa tou soutni 03, ebyen touswit la nou pral pase nan maryaj nou ki trè enpòtan zanmi m. Nan maryaj yo toujou jwe a yon dola. Yon dola zanmi m paske maryaj yo gen kòb nan yo e lotokat yo gen kòb nan yo tou. Enben zanmi m nou gen 98 40 58 03 29 98 98 03 29 40 58 11. Pou lotokat se 98 40 58 03 98 03 29 40 58 11 29 98. Enben maryaj nou gen ki pi cho, nou gen 98 40 se boul faktè, maryaj faktè, nou gen 58 03 maryaj imaj, nou gen 98 03 maryaj kòlonn, enben nou gen 29 40 maryaj konpayèl, Enben nou gen 29 98 ki son bèl maryaj toujou, 58 11 maryaj kòlonn toujou. Enben mèsi dèske w te pote atansyon pou te gade videyo sa. Babay a la pwochèn.